M mande jistis e m vle rekipere pitit mwen yo. Se si e sèten m vle rekipere pitit mwen yo. M chèche avoka, avoka yo mande kòb, anpil kòb. M pa gen kòb, yo mande anpil kòb. Men m konnen Bondye nan syèl la ap ban m jistis pitit mwen yo. Hello mes amours kòman nou ye? Jodi an mwen vini avèk yon nouvo video pou nou, just avan ke mwen rantre nan video an, map salye tout ansyen abone m yo, e map di bienvenue avèk tout nouvo abone m yo. Video mwen pote pou nou jodi an, se yon manman ki gen 2 pitit. Li ap viv Chili, leta rive sezi 2 pitit li yo nan menl. Mezanmi dam nan mande jistis, mwen espere ke tout ayisyen ki nan chili ki ap tande video sa a, fè video sa a mache jiskaske otorite yo jwenn video sa a pou li kap pou yo kapab ede dam nan jwenn jistis li. E map tou pwofite di yon moun ki fè blan konfyans, mezanmi blan pa konn zanmi nwa. Ou mèt tande blan alèz ansanm avèw, li pa alèz avèw vre. Sa veut dire mezanmi konsèy map pote pou nou jodi an, sispann fè blan yo konfyans. Jounen jodi an, si manman 2 pitit sa pa ta rive fè blan yo konfyans, li pa tap nan sitiyasyon sa ke li ye jodi an. Wap gade pou gen 2 pitit, pou leta rive pran yo, poul mete yo yon kote menm wè ou pa ka wè yo, sa vrèman dur. Sak fè sa, se paske li tal fè yon blan konfyans, li al bay blan an marenn pitit li yo, kòm ou konnen maladi sa ki ap fè aktyalite nan mond lan ki se kowonaviris, li te teste pozitif avèk maladi sa kote ke li te an karantèn, li te konfye blan an 2 pitit sa yo. Jounen jodi an, lè pou l al chèche yo blan an pa vle ba li yo. Ou konnen, nou menm Ayisyen so nou pa tolere nenpòt bagay. Li fè bwi jiskaske blan an arive ba li yo e aprè, kote ke leta debake lakay dam nan, y al chèche timoun yo. Mezanmi, silvouplè, sispann fè blan yo konfyans. Blan pa konn zanmi nwa. Jounen jodi an, Rete pase mizè avèk pitit ou jiskaske ou sòti nan vi an pa fè blan ok pa fè oken blan konfyans ditou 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 avèk pitit ou jounen jodia gade jan manman ap kriye wap gade li gon ti pitit 9 mwa mezanmi 9 mwa li pa men li pa gen 1 an li pa gen 2 zan li pa gen 2 3 zan dezyèm pitit li an gen 9 mwa sèlman. Se pa yon bagay ki fèt lontan, se yon bagay ki fèt kounye a li ye. Antouka mezanmi, pataje videyo an jiskaske pou dam nan kapab jwenn jistis li. Antouka, mwen espere ke nou gade videyo sa o kòmansman jiska lafen pou nou kapab konprann li. Ok, pa bliye abone avèk chanèl lan, pa bliye like, epi pa bliye pataje videyo yo. Peze sin notifikasyon an pou tout videyo ke m poste yo pou nou kapab arive wè yo. Bye mes amours, mwen ban nou randevou nan yon lòt Non pa m se Daniela Pierre. Bon, m gon gran pwoblèm. Kote ke m ap viv Chili, 3 zan de sela, mwen gen 2 timoun mwen fè nan tè a, leta chilyen arive pran timoun nan men m. Bon, premyè pitit mwen an, Mwen gen yon blan ki renmen l anpil li se li rele Falcao. Dezyèm pitit mwen an rele Failda. Premyè pitit mwen an m te fè nan Chili an li te gentan gen marenn. Kounye a lè m wè blan an renmen l twòp m vin fè yon dezyèm timoun mwen bay blan an yon pitit blan an marenn li. Kisa k vin arive? Avèk afè kowonaviris ki vin genyen nan Chili an, m te vin fè yon tès, tès la di ke mwen pozitif. Konnya la menm lè tès la di ke mwen pozitif piske timoun yo se 2 timoun piti yo ye, youn gen 2 zan, youn gen 9 mwa, mwen pat vle yo enfekte nan maladi an. Nan koutim pa nou tankou Ayiti, marenn se tankou manman. Mwen te oblije pran 2 timoun yo, mwen bay chilyen an kwida yo pandan ke yo te di map fè 15 jou, leta te di map fè 15 jou anndan kay. Paske timoun yo pat ka rete bò kote m, mwen bay dam nan, m konfye l, mwen bay dam nan gade 2 timoun yo pou mwen. M ba l tout bagay pou timoun yo. Sa k rive, lan menm moun k ap vin wè m, chilyen k ap vin wè m, k ap vin sipòte m pandan maladi an, yo pran telefòn mwen. Mwen pa t gen telefòn pou m te rele dam nan. Sa m fè m ale, mwen voye mari m lan minisipal ki pi pre m nan. Mwen voye l al di. ke yo vòlè telefòn mwen, men ki kote timoun yo ye pou y al wè timoun yo pou mwen, pou yo ka esplike dam nan efè ki pase an, pou l kapab kontinye kenbe timoun yo pou mwen diran 14 jou a, aprè pou m ka pran timoun. Piske se marenn li, mwen konfye l avèk yo, mwen ba l 2 timoun yo, mwen voye kòb, mwen fè pwovizyon manje, mwen fè tout bagay, mwen bay dam nan timoun yo. Kisa k vin pase? Aprè kwalentena fin pase, 15 jou de sela, mwen retounen kay dam nan, mwen al chèche timoun yo. Vwala le pwoblèm, dam nan pa vle ban m timoun yo. Men di, men kisa k pase? Nan lang pa chilyèn nan, m ap pale ansanm avèk li. Mwen di, bon, mwen ba w kwida timoun yo, mwen te malad, men minisipal mwen voye, e mwen ba w manje, pase, mwen bay manje ant, menm pou yon mwa. E tandike timoun yo ap fè 14 jou. Epi, mwen bay rad, mwen bay tout bagay. Epi mwen vin chèche timoun yo, ou pa vle ban mwen yo. Li di m non, m pap ka ba w timoun yo non, bagay sa yo. M di non, fò w ban m timoun yo, m kòmanse de bagay m ap fè lobo. Men, depi lè m bay dam nan marenn timoun yo, siempre l ap vini, li di m konsa, e l ap ban m yon machin. Li ofri m yon machin. Mwen di dam nan non, m gen machin. M gen machin, poukisa w ofri m yon machin? Li di, ah non, se marenn timoun yo li ye, mwen gen machin. Li di konsa ke l ap ba w machin pou w ba l timoun yo? Pou m ba l gad, pou m ba l timoun yo, pou l kwida yo, senpleman timoun yo m ap toujou manman yo, men l ap ban m yon machin. Mwen di l non, mwen gen machin. Yon jou, lannuit, pandan ke m malad lan, li vin lakay mwen avèk yon lòt chilyen, li di chilyen an konsa, wi, e fò m siyen yon papye ba li pou l kenbe timoun yo. M pa gen manman Chili, m pa gen papa Chili, m pa gon fanmi Chili pou m ta pran timoun yo nan men l pou m bay gade l. Mwen senpleman ap bwose jou an pou jou an ka rive pou m gen tan pran timoun yo. Kounye a la menm lannuit lan li vini avèk yon bout papye, li di konsa ke men papye sa, siyen l pou leta konnen ke timoun yo se li k ap kwida yo pou 14 jou aprè l ap ban mwen timoun yo. Mwen di bon, si se pou 14 jou. Li gentan rive sou 8 jou nan lang chilyen an. Se pou 6 jou a, m pa bezwen nan ba w papye, nan siyen papye. Li fache. Kounye a la menm menm li di m konsa, l ap ban m kòb. Mwen di l konsa, li ofri m yon milyon pesos. Milyon peso a li di l ap ban mwen an, li ka evalye 20 a 25 mil dola ayisyen konsa nan kòb pa peyi m nan. Sa l ofri m, li wè m pa vle, kounye a li di m konsa, bon. Li gen nenpòt 7 a 8 pitit gason, èske m pa ta ka fè chwa de youn ladan yo? Kounye a la menm menm, pliske m wè l ap ofri m twòp bagay men jou ap pase, 14 jou an vin rive, nan demen si Dye vle bonè, sou 15 jou m al chèche pitit mwen. Kounye a nou konnen nou menm Ayisyèn, lè blan nou trè stipid, si blan pa vle ban n timoun yo, n ap fè estay deblozay. Yo bezwen yon pitit nwa. E m gen 2 bèl pitit gras a Dye. Kounye a la menm menm m wè se menase l ap menase m. M pa twò konn pale lang lan pou m te ka al pote plent pou li e m pa konn kibò. Mwen menm mwen wè se mwen menm ki pou pran timoun yo pou l sispann de sa, m ale m pran timoun yo. Sa vle di m fè gran lobo, m ap joure nan lang pa l la kòmsi m ap joure l mal epi li pès stipid epi li ban m timoun yo san anyen. Mwen te ba l timoun yo avèk yon malèt. Avèk yon ba ti bagay m te achte pou timoun yo manje nan makèt, li ban mwen, kòm timoun yo te fè anpil jou, m byen kwè yo fin manje l, tout sandal, tenis timoun yo, li pran tout. Kounye a la, bon m fè gran stipid, m rekipere pitit mwen, zafè lòt bagay yo, m ap pral achte bagay pou pitit mwen. Kounye a la menm menm, 3 jou de sela, m wè minisipal, asistans sosyal, vini lakay mwen, li di m konsa, nan lang pa yo a, se manman Falcao e Failda? Mwen di wi. Kounye a li rantre, li di ki kote timoun yo dòmi. Mwen pran, mwen ouvè, mwen moutre chanm timoun yo. Epi mwen di men kote m ye mwen menm, bagay sa yo. Epi li ekri, li ekri, li di dja, ta byen. Epi, de prè, 3 jou de sela, m gade m wè, lakonpanye lapolis, leta chilyen akonpanye lapolis, yo vini, yo pran ti, yo vin pran timoun yo. Mwen menm mwen pa vle bay timoun yo, mwen di ki agiman ki fè yo vin pran timoun yo? M bezwen konn poukisa yo di non lè m rive na pale. M di non m pap bay timoun yo. Kounya la menm menm kalabinelo nan leta pa nou an depi se leta k vini ou sipoze obeyi. Kalabinelo vini li di pou l pa bat mwen, ba l timoun yo trè saj. Lè asistant sosyal la vin lakay mwen, li di m konsa yo gen yon denonsia ki di ke yo sipoze pran 2 timoun sa yo paske m maltrete yo. Mwen mande kòman moun maltrete timoun, ki prèv nou gen ki di ke m maltrete timoun? Yo di wi, yo wè bouch timoun nan pete. M ale m montre yo timoun yo gen bekàn, yo gen machin, ke se timoun ti gason an ye, li tonbe. M moutre kote li tonbe, mwen di se pa maltrete. Dayè se 2 pitit mwen, 2 pitit sezaryèn mwen fè, m pa ta ka ap maltrete yo, mwen renmen yo anpil. Kounye a epi li di non, yo pral lopital avè l. Kounye a la menm menm li lonje yon papye ban mwen. Lè l lonje papye a ban mwen, mwen pran papye a, epi mwen di si l pral lopital avèk yo, mwen sipoze akonpanye yo nan lopital la. Kounye a, m ale, lè m rive, yo desann yon kote ansanm avèk mwen nan biwo leta, nan biwo Karabinero. Papye an, lè m ouvri l nan lang chilyen an, li di ke m abandone timoun yo, m kite timoun yo lanmen yon moun 15 jou, m al wè yon sèl jou, mwen fè 10 minit avèk yo. Lè m rive, m panse se lopital la yo pral ansanm avè m ak timoun yo paske yo te di m akonpanye yo. Yo rantre nan biwo Karabinero avè m, Karabinero menm e di m lonje l timoun yo. Mwen pa vle. Kounye a, Karabinero ap sekwe do m konsa epi y ap pran timoun yo. Yo pran toulède. Epi menm kote a, yo di m sòti. Mwen di m p ap sòti, fò m gen yon rezilta de pitit mwen yo. Kounye a la menm menm, epi Falcao ki se pitit gason m, ki gen 2 zan de 2 zan konsa, li ap rele manman, manman, manmi, manmi, manmi. E kounye a nan lang chilyen an l ap rele m. Kounye a la menm menm epi m ap kriye, m ap kriye bagay sa yo. Yo ale kite m nan biwo an. Mwen te gen kòb sou mwen imedyatman, mwen pran yon taksi, mwen swiv yo. Yo rantre nan yon lopital. Pandan ke yo rantre nan yon lopital, kisa m fè? Te gon chilyèn devan m, kouri eksplike l dosye an. Chilyèn nan di l pral ede m. Li rantre nan lopital la. Epi li jwenn yon doktè. Yo di l, li eksplike, gen karabinero k fenk vin a de timoun mwen ki kote. Lè l rantre, yo di l de timoun yo, yo pa gen anyen. Anyen k ap fè yo mal ditou, ditou, yo pa gen anyen, yo sipè byen. Dja, kala, dam nan di m sa. Epi, menm kote a, lè yo wè mwen devan lopital la, m kòmanse kriye toujou, yo pran timoun yo, yo mete yo nan yon machin, y ale ansanm avèk yo. Y ale ansanm avèk timoun nan. Bon, mwen gen nouvèl timoun yo paske nan menm papye yo te ban mwen an, yo vin di ke yo nan timoun yo prale nan yon lougal. Men yo pa di m sa non lè m li papye an. Kisa m fè? Nan mèkredi yo te pran timoun yo, mèkredi ki sot pase a fè 8 jou, nan vandredi, kounye a lè yo konnen bagay la fenk pase m ap kriye m pa t gen tan pou m te li papye a, se sou 3 jou mwen li papye an, mwen wè timoun yo nan yon lougal Santa Ana, Estación Central, bagay sa yo, kounye a mwen bay yon Uber nimewo kote a li depoze m lè m vini m peze yon sonèt epi mwen fè yo konnen se manman Falcao Fayouda ki la. Yo di ke m pap ka wè timoun yo paske timoun yo an kwalentèn. Bon, antanke manman m te mache avèk rad pou yo bagay sa yo paske m pat konn kote yo pral mete yo 2 timoun piti, youn 9 mwa, youn 2 zan, m pa konn kote y ap mete yo epi mwen remèt malèt la, yo fouye malèt la, yo pran malèt la nan men m. Epi, nan menm papye a ankò mwen jwenn nimewo kote a. Mwen jwenn nimewo kote a. Epi kisa m fè? Mwen sige ap rele ekri timoun yo kòman yo ye, m mande pou m wè yo nan apèl videyo, mwen wè yo. Lò ti gason an depi l wè m nan apèl videyo a se kriye l ap kriye. Bagay sa yo la, l ap kriye anpil. Ou konnen ti piti a se 9 mwa l gen, l pa gen nanm. Epi li wè m l ap jwe kò l, epi timoun yo ap kriye. Kisa ki fè m mal? Timoun mwen yo chak 2 zè de tan, mwen chanje rad sou yo. Sa k fè m mal, timoun yo menm rad mwen te ba yo, yo te pran l nan menm jou mèkredi an, nan vandredi, lè m ale m al pot malèt rad la pou yo, se menm rad la m jwenn sou yo. Chak 2 zè de tan m chanje rad sou pitit mwen. Mwen gen 2 bon pitit. Chilyen bezwen pitit nwa, se pou yo fè nwa. Yo pa sipoze ap pran pitit ayisyèn yo. M mande jistis e m vle rekipere pitit mwen yo. Se si e sèten m vle rekipere pitit mwen yo. Paske leta chilyen pa fè anyen pou mwen pou pitit mwen yo. Se mwen menm ki riske lavi, k ap bouske lavi pou pitit mwen yo. M sipoze rekipere pitit mwen. M mande jistis, jistis avèk ayisyèn yo. Gen plizyè moun k ap sibi de ka sa. Sèt fwa si sou pa m nan, misyon an akonpli. Mwen tèlman gen moun ansanm avèk mwen, paske moun zòn nan ki konnen jan m trete timoun yo byen, yo tou prè pou yo akonpanye m. Lòt chilyen, chilyèn anviwònman kote m ap viv, yo tou prè pou yo ansanm avèk konpanye m. M chèche avoka, avoka yo mande kòb, anpil kòb. M pa gen kòb, yo mande anpil kòb. Men m konnen Bondye nan syèl la ap ban m jistis pitit mwen yo. Yo mennen, yo mennen nan zòn nan, gen moun nan zòn nan ki di yo panse ke m pa gen pitit. Paske timoun yo toujou anndan. Yo tou, e bagay nou vini, nou wè lakou m sèke. Lakou m monte, baryè m fèmen, m toujou, timoun yo toujou anndan paske se tèlman m renmen timoun yo, mwen pridan avèk yo. Pou kowona ki fè mwen te oblije retire yo bò kote m. Mwen te oblije bay marenn nan ke m konfye gade l pou mwen. Aprè lè l ban m timoun yo, timoun yo se anndan yo rete. Timoun yo nan chanm yo, yo gen pelikula, yo gen tout bagay yo, ke yo byen. Lè yo pregunta lòt vwazin yo, lòt vwazin yo toujou di Dam sa, timoun yo super hermosa, yo ekri l. Timoun yo super bien. Yo toujou ekri l. E sa k fè, lè jijman 14 septanm, a 1 è, nan Pudahuel, moun yo oblije di y ap akonpanye m, yo fè yon feso ansanm avèk. Se yo k ban m kouraj ki fè m kanpe la. Se si m pa t ka kanpe la. Menm kote timoun yo ye a, y ap rele m, m ekri m. Mwen tèlman ekri moun sa yo, mwen rele yo, dèfwa yo fèmen telefòn. Paske yo santi ke m anmède yo twòp pou timoun yo. M sipoze konn a ki lè yo manje, m sipoze konn a ki lè yo chanje rad, m sipoze ke yo a ki lè yo chanje daypè, m sipoze konn tout afè. Paske m pa gen pitit Ayiti, se sèl de pitit lan mwen genyen. Sou dosye sa, mo pa m, se rekipere pitit mwen yo, se jwenn pitit mwen yo. Se mo pa m tou, se voye pou popilasyon nwa lan, sitou ayisyen k ap viv nan Chili, pou yo fè yon feso, pou yo konbat a bagay sa yo. Y ap mete agiman sou ayisyèn yo ke ki pa vre. Chita la di ayisyèn maltrete timoun, maltrete timoun, se pa vre. Paske mwen menm, ou janm konnen m pridan, ou janm konnen m renmen pitit mwen, pou yo fè sa rive. Ou menm ayisyèn, fò fè trè pridans, pa fè chilyen konfyans avèk pitit nou. Mwen menm m mande nan kominote ayisyen, ayisyèn k ap viv nan Chili, pou nou mete an men, pou nou ede m jwenn jistis mwen pou de pitit mwen yo ki se Falcao Enrique e Faida Los.